E bagay sa m pa renmen. Yo toujou ap bay yon pakèt vye pilikoula. Bagay. M pap peye abònman sa ankò. Woy! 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 Oh, talè, talè, m pa konprann ou. Pa di m se malad ou malad la ankò non. Hein? Tèt mwen k ap fè m mal. Kòman, kòman, m pa konprann ou gen yon tèt fè mal ki pa janm pase ou menm. Hein? Tèt mwen ap fè m mal. Oh, men men gen de moun moun pran lakay paran yo, se yon pwoblèm li ye wi. Yon tèt fè mal, lendi tèt fè mal, madi tèt fè mal, mèkredi tèt fè mal, jedi tèt fè mal, vandredi tèt fè mal, dimanch tèt fè mal. On pwen tèt fè mal yo voye sou ou? Oh. Ou menm sèl, w ap pede fè m, mwen bon, genlè pito yon moun rete selibatè nan vi sa l ap pi bon pou ou. Ou menm sèl, w ap pede fè m depanse lajan. M al nan famasi, tout kote m pase tèt fè mal ou a pa janm pase. Ki pwoblèm ou genyen menm? Hein? Pa yon menm mezi fèy ki gen nan bwa m bouyi tout fèy sa yo pou yon ti tèt fè mal ou genyen ki pa janm ka pase? Ah, wè m pral fè yon, m pale w klè. Afò m ap pale wi, kanpe tèt ou non. M pral fè yon dènye bagay pou ou la. Wè si l pa bon, ou mèt tou ranmase afè w andedan al jwenn paran. Paske mwen menm m p ap ka sipòte w la ankò, tande. Ou tande sa m di a wi? Hum. Sèlman m fin pale, m p ap pale de fwa. E. Ah, kote fòkè sa moun pa janm disponib. Alo! E kote w ye la menm? M bezwen w wi. Pase kote m lakay la ijan. Ok wi, m ap tann ou. Ah, pa pale m de afè manje monchè, yo pa fè manje, pa gen manje k fèt. Gen moun malad, pa gen manje k fèt jodi a. Ok, de tout fason m ap tann ou menm. Ou mèt vin kote m. Ok. Tou pale w, mwen menm tou pale w yon fwa. Ok. Ou te vin cho nan kò m, ann marye, ann marye kounya m fin marye w ap vin ban m pwoblèm. Mwen menm tou pale w, m tou di w sa. Tou di w sa la. Mwen menm m p ap vin responsab anyen pou moun la. Bonswa, bonswa, bonswa. Oh, sa k genyen? Sa k gen la menm? Ah, ou konnen m la, papa. Monchè, m pa nan anpil pale anpil avè w la. Se yon pwoblèm m genyen la. Men ki pwoblèm li ye la? Wè, fi sa k la a, se yon pwoblèm, pwoblèm l ap ban m la. Kòman w ka imajine w? Lendi, tèt fè mal. Madi, tèt fè mal. Mèkredi, tèt fè mal. Tout semèn, tout chak jou Bondye mete tèt fè mal, tèt fè mal. E mwen menm, m ap depanse lajan, m al lopital. Al lopital, yo di m pa pase. Ou pase tout lopital yo nèt? Tout lopital. Yo di m bouyi fèy, bouyi mezi fèy, fèy vèt, fèy jòn, fèy wouj, fèy nèt, m bouyi. Ou bouyi tout nèt? M bouyi tout nèt. Anyen pa vini? Anyen. Chak jou tèt fè mal. Monchè mwen menm, ou konnen mwen m pa moun ki renmen pwoblèm. M konn sa. M ap fè l ranmase afè l, al jwenn manman l. Èske w konprann? Paske m pa ka bay tèt fè mal. Èske se yon mò tèt fè mal yo voye sou ou? Hein? Chak jou tèt fè mal, tèt fè mal. Mwen m p ap sipòte l ankò, m ap voye l ale. E pou tèt fè mal w ap voye l ale? Oh, enben, sa m pral fè? M pa ka fè anyen non. Ah, sa ka yon solisyon. Ka jwenn solisyon? Wi, sa ka yon solisyon. Men si te gen solisyon, m t ap gentan jwenn solisyon. Ah, bon m di w sa ka yon solisyon. Ti tèt fè mal la, pou tèt fè mal la, ou pa ka pran l voye l ale pou ti tèt fè mal la. Mwen pa gen anyen m ap fè. Talè konsa m pral fè l pran bagay li andedan. Al jwenn paran. E, ah, ban m 5 minit senpman. Bon, 5 minit? Ban m 5 minit senpman. 5 minit pou fè kisa? Ban m 5 minit, m gon bagay m ap fè la, ban m 5 minit senpman, epi w ap gade w ap wè tèt fè mal la. M pa t konnen majisyen w ye. Non, e mwen ou konnen, e mwen ou konnen se konsa bagay yo ye, paske e tout moun sèvi nan yon vle pou li pa travay a moun li vle. E pa jwe m ap jwe, bagay serye. Oh, oh, pran tèt ou, pran tèt ou. Bon, m pral wè. Bon mwen menm se sen Toma m ye se lè m wè w m kwè mwen menm. Bagay la pral grav. Ay moun, 5 minit sèlman. Moun serye pase pa ka fè anyen. Ay genlè se yon demon ki nan tèt li wi. Genlè yon demon, moun serye pase pa ka fè anyen bon pou ou menm. Hey, talè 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 mon frè. E pa pwoblèm lajan m di w m gen non. Pa di m gen pwoblèm lajan non, ou konnen m gen kòb nan men m. M konnen w gen kòb, m konnen w gen kòb. Pa gen kòb lajan. M wè se la. Enben ale monchè. Non, tann mwen, tann mwen, ban m 5 minit la w pral wè kisa m pral fè. Ok, ann ale, mwen m ta renmen wè sa. Misye pral kraze peyi a. Movèz espri ale. Lespri tèt fè mal ale. Lespri tèt fè mal ale. Woy, m geri. Bon, talè m ba ou wè. Ou geri? Wi, tèt mwen pa fè mal ankò. Ah, sa misye fè a la ou gentan geri la wi. Mwen di ti pwoblèm sa ap rezoud. Tout kote m pase avè w m pa janm jwenn solisyon, ou gentan geri. Tèt mwen pa fè mal ankò. Ou gentan geri? Eeeee. Si madanm ou gen pwoblèm sa, te dwe gentan rele m deja monchè. Men sa k te rete a. Lajan geri madanm mwen mèsi.